Te gen pou n te fè yon ti aktivite pou yo, malerezman, li pa t kapab fèt akoz de lapli an. Okontrè, chantè twoubadou a, ki se Alix Dor, li te di poukisa nou pa mete tèt nou ansanm pou n fè yon aktivite komen ant Pè Fab e ekip foutbòl la. Okontrè, ti mesye yo la, nou gen Coach Dino ki la, Coach Eddy, nou salye Gina, nou salye tout zanmi ki la yo. Mwen swete ke nou pral pase yon bon moman ansanm. Dakò? E nou genyen. Se yon mesye mwen rekonèt lontan wi. Ou sonje lè m t ap travay nan bèl de Lwès, m te konn met biwo elektoral la. Bon anivèsè. Bon, jodi a la n ap pale de Klass. Mwen sonje lè dèfen an t ap fè Klass, li di Jimmy, gon yon chanpyona nan sant Kafou, sa w panse? M di a, Nixon se pa konsa n ap fè l non. N ap pran tout meyè jwè ki jwe bon foutbòl nan zòn nan la. Epi vrèman, m rele Kendy, m rele pèsonn, pèsonn depi nan te rode. Epi Vladjimi, nèg mwen yo, yo te deja jwe nan Klass deja. Epi m pran Sousou, Kendy. Epi se konsa. Eddy, nou menm nou toujou ap swiv bon jwè. Ekip depite a te gen yon bon jwè ki te soti Fon Wouj. M di Eddy, pran nimewo misye mwen. Epi lè n ap fè Klass nou pran misye. M pa janm bliye sa. Piti sa rive sant Kafou, Vladjimi fè fòmasyon, di coach pa m di met misye. Epi vrèman se misye ki te rive ba nou viktwa. Klass se yon ekip lè l ap deplase, se mwen menm, Ronaldo, Vladjimi avèk madanm mwen ki te konn fè rekritman jwè pou Klass. W ap wè n te gen nèg Mibalè, w ap wè Monima Constant te vin jwe la, se mwen menm avèk Pierre Richard ki te kite Racing ki vin jwe la pou nou. Paske Klass, dòdinèman, jiskaprezan, mwen menm Ayiti gen objektif la pou n fè yon ekip pou n al sant Kafou. Aktyèlman la, Kafou toujou gen chanpyona, men ti mesye nou yo al vann sèvis yo a nèg Kafou. M gentan gen yon lis la pou m fè yon ekip futsal, epi nou pral dèyè fè yon ekip konvenableman pou vakans lan pou n al nan sant Kafou. M ap di Klass bòn fèt, m ap di Jina bòn fèt, m ap di Ricardo bòn fèt e tout mesye ki aletranje yo bòn fèt. Ok, mèsi tout moun. Mèsi. E wi, e Coach Jimmy fè yon entèvansyon, se mesye Jean Marie James. E donk, mezanmi, nou rive nan prèske dènye faz la. Sa nou t ap tann, sa nou renmen an. Èske genyen yon de twa moun la ki ta renmen di kèk mo avèk Pè Fab? Nan sal la? On plezi pou mwen ka vini la jodi an pou mwen al patisipe a fetan. Donk se sou demann oubyen se sou envitasyon Mèt Ricardo. Donk mesye Fab, pou nou an, mwen menm se m ka rete sou mesye Fab, paske se a nou sa m te abitye. Donk mesye Fab, pou mwen menm, li gen yon pase ekstrèmeman enpòtan pou mwen, paske, kòman m ta di, genlè manman m te makomè mesye an, epi gon lè, lè m ap fèk soti Lawochèl pou m vin rete bò isi an, epi vwala se premye kay ke l te al fè m fè konesans. Donk mesye a m toujou ap swiv li, men l pa konnen m, mwen menm tou, m konnen l paske m se timoun, timoun gen bon memwa. Donk m grandi nan zòn nan avèk mesye Fab. Mwen rekonèt lòt moun ki te toujou fè dèzaktivite kiltirèl, tankou papa oudimwen zanmi mesye Fab, ki se mesye Ludovic, ki te konn fè yon bal popilè prèske nan Kafou Modèl chak samdi. Donk, m te konn wè mesye Fab, mesye Fab pa rekonèt mwen. Donk, lè m wè mesye Fab pran aktivite, inisyativ pou li mete sou pye yon lekòl kominotè, donk, mesye Fab, mwen vin wè l avèk yon lòt èy, mwen wè mesye Fab merite anpil respè. Donk, se nan konsa mwen kontinye grandi nan zòn nan pou jiskaske m kòmanse granmoun, avèk bon salitasyon pou mesye Fab. Men mesye Fab pa konnen m, men e mwen k konn mesye Fab. Donk, nan sans sa a, m temwanye e m di se felisitasyon, mesye Fab kontinye grandi. Jodi a la a, li ap fete yon 80 tan, li sanble yon nèg prèske menm jan avè m. Natirèlman, kòm mwen menm mwen fè anpil aktivite, m toujou vle kenbe jenès mwen. Men, mesye Fab, avèk sajès li, li viv 80 tan, se kèlke choz, e nou swete ke li viv plizyè ane. Mwen di tout moun ki rasanble. Èske se poutèt mwen nou rasanble vre? Paske se pa yon bagay mwen te panse. M travay pou sa, se vre, men m pa t panse sa, m te panse e lè m te mouri, men aswè a e pa kontan m kontan ankò non. Ankò m wè nou, men se pa kontan m kontan ankò. M pa konnen kisa m fè, kisa m pa fè, men m rive. Mwen menm, ki moun mwen ye? Mwen fèt la, Kapwa la.